Dimanch se yon plezi pou nou ansanm avèk ou sou Konpa Event, kote ke n ap prezante w Espace Hebdo, yon nouvo randevou chak semèn pou pale, reflechi sou sa k ap pase nan kominote nou. Chak emisyon ap pote yon sijè diferan ak envite ki gen eksperyans. Espace Hebdo se plis ke yon emisyon, se yon espas pou tout moun. N ap raple w ke Espace Hebdo, nou la pou nou resevwa tout kouch sosyal anndan emisyon sa. Kèlkeswa nan domèn ou ye a, ou nan mizik, wi, sante, wi, nou la pou tout moun, kèlkeswa sa w ap fè a, vin vann li nan Espace Hebdo. Rete branche, paske n ap vin avèk premye envite nou pou ou ki se Vlad Enjoy de Nou Dore. Vlad, byenveni nan Espace Hebdo. Jodi a se yon plezi menn pou m genyen w. E kijan w ye? M anfòm e ou ka wè vizaj la menn e nou pa ka plenyen, pa gen pi mal. Ou deja fè entwodiksyon an, non pa m se Vlad Enjoy, mwen se chantè Nou Dore an. And se yon plezi menn pou m nan Espace Hebdo pou nou, pou premyè fwa m ap patisipe avè nou jodi a. M panse moun yo pral konn plis bagay. Men m ap fè w konnen ke ou se premye envite, ou se premye envite emisyon an. Sa w di m la? Yeah, ou se sa avè w e ou kòmanse show a. Wow. E m ka di w deja mèsi paske ou te aksepte envitasyon nou. Yeah. E pale nou, kiyès ki Vlad Enjoy? Monchè, jan m souvan di l menn, Vlad Enjoy se yon jenn gason ki fèt e Pòtoprens, pli presizeman nan Dèlma 40B. Se la e la e la m fèt lakay mwen, and se la m leve. Epi m fè tout etid klasik mwen, primè mwen tou, sou Dèlma. Epi apre sa m te vin gen chans al fè yon ti kout nan radyo pa rapò avèk Papi Mawozo. M te fè yon eksperyans nan Rapwoche. Petèt ke tout moun se la pral dekouvri Vlad Enjoy la. And long story short, m panse ke apre Rapwoche m te vin al Senmak apre 12 janvye. E se youn nan kote m ka di w, se dezyèm kote nan peyi a m santi m pi konfòtab, m santi m pi byen paske moun yo te resevwa m pou 5 an pandan m te Senmak la, m p ap ba w manti. M pa t gen pwoblèm anyen, lè m di w anyen, e akoz 12 janvye, kay te kraze eksetera. Lè m rive Senmak, m jwenn yo ban m machin pou m woule, yo ban m otèl, yo ban m yon ta de bagay, m te still kontinye ap fè radyo tou. E m panse tou e eksperyans mwen avèk mizik, e jan m souvan di l, m leve kote m jwenn sè m ki se moun ki maestro koral, moun ki te pran m tou, entegre m nan koral legliz, eksetera. M te nan yon koral ki rele Chœur des Anges nan legliz ke li mache. Epi apre sa m vin al lè papa m, lè m vin pral, I mean, nan lekòl mwen, kounye a m vin pral kominye. Kounye a papa m vin fè m fè wout katolik lan, kounye a ki vin diferan pa rapò avèk moun lakay mwen, relijyon yo se pwotestan. Men mwen menm m te vin katolik pa rapò avèk m te kominye eksetera. Men m panse se an gwo men se sa ki Vlad la, ke m panse tout moun fini pa abitye avèk e entwodiksyon sa de mwen menm. E pou nou, nou tande entwodiksyon an, e ki defi w te rankontre lè w t ap grandi? Defi? Monchè pou m di w menn, defi m te rankontre lè m t ap grandi se se te yon challenge avèk moun lakay mwen. Paske tout lè m te lekòl, m te konn jwe foutbòl pou lekòl mwen avèk baskèt. But papa m se pa t sa l te vle pou mwen. Misye te vle m tankou yon nèg ki jwe tenis. Se sa misye te wè paske misye di tenis, m ap fè pi gwo frekantasyon pa rapò avèk moun oubyen timoun ki jwe tenis yo. So misye te menm peye kou pou mwen, pou m al jwe tenis, eksetera. Men chak kou m al, m ap soti nan tretman, m jete balon yo, m rache rakèt la, misye te still ap achte lòt ban mwen. Kounye a lè misye rive yon lè, misye di, you know what, mwen e bagay ti vakabon w bezwen regle, se foutbòl ou vle jwe, ke w jwe foutbòl ou. Paske w konnen chak vakans, te toujou gen chanpyona katye, m te konn ap jwe pou katye m, m te konn ap jwe pou lòt kote, m konn ap jwe Bèlè, m konn ap jwe tout kote sa yo, men se de kote lè m al jwe, se san konsantman moun lakay mwen. Ou konprann? Paske chak fwa m tounen, m gen dwa fin jwe yon match la, m kraze match la, Kounye a, si gon moun ki te wè m, depi moun nan vin di sa lakay mwen, yo bat mwen pou sa. pandan m fin fè yon eksplwa, kòmsi, ou konprann? So, se te pi gwo difikilte pou mwen, pou m te adapte m nan sans sa. Men apre sa, man, m pa ka plenyen, ou konprann, m pa ka di m te rankontre lòt difikilte sou wout mwen lè m t ap grandi. Ok, e de Pòtoprens a Senmak, ou pral antre Etazini, kijan sa pral ye? Kijan sa te ye? M panse rantre m Etazini se pa rapò avèk enposib. And, bon, de regrete de memwa Mikaben, se yon nèg, misye avèk Richard Cavé, de nèg sa yo, m panse yo te pran yon desizyon. Paske m te konn ap ede nèg yo fè koral de Carimi jiska Kay, sou nan pakou kanaval. So se mwen ki te konn asire sa dèyè do Mika. Paske misye te vrèman close avè m nan sans sa, depi w tande kanaval, misye, menm lè misye pral nan studio tou, misye konn rele m pou misye mande m yo ki vibe ou genyen pou kanaval. Ou konprann, misye konn fè m tande pandan l nan studio a, li menm Richard, epi m gen dwa vin nan yon bagay tou LS. E se nou menm ki te fè pati de ekip sa. E m panse se yon fwa nou te fin chanpyon nan kanaval Okay. Epi nèg yo di m konsa ke jwenn avèk manadjè Fito pou m bay misye paspò m, pou misye fè tikè pou mwen, pou m ka vini bò isit lan. Epi m di nèg yo m pa gen viza. Nèg yo di kòman w fè pa gen viza? M di non, m pa gen viza. Pa rapò avèk jan nèg yo te wè m ap fonksyone, ou konprann, m te toujou kenbe tèt mwen yon jan anba, m te toujou gen ti machin mwen, m te toujou kenbe tèt mwen clean, ou konprann. Epi Richard di m, yo, ou se yon nèg ki tèlman ranse, men m pa ka kwè sa w di a. M di misye, yeah, m pa gen viza. Epi se le moman petisyon enposib ta pral fèt. Epi kounye a nèg yo di m, ok, so y ap jere sa nan petisyon enposib la. And then, m panse ke m te fè pati de Enposib pou yon ti tan, m t ap jwe tanbou avèk nèg yo, paske m jwe pèkisyon tou. So, de Enposib lan, m fè kèk gig a nèg yo, m te jwe Petyonvil, m jwe Okap a nèg yo, and then m kwè m te jwe yon lòt kote tou a nèg yo, epi petisyon vin tonbe, epi de la m vin travèse bò isit lan. So, lè m vin bò isit, epi kounye a m te vin detache m de Enposib pou m kontinye avèk pwojè pa m ki se Nou Dore an. Ok, e la petite histoire fè konnen ke te genyen Nesly Atande ki te tanbourinè Enposib alepòk. E Nesly pa vwayaje se pa rapò a ou menm. Ban nou yon ti limyè sou sa. Bon, li, mwen menm, m pa, kòman m ta ka di sa menm? Yes, Nesly te fè pati de Enposib vrèman nan epòk sa. Men m pa kwè e pa rapò avèk mwen menm ki fè Nesly pa vwayaje, ou konprann? Paske petisyon an te fèt la men m kwè se te nou 6 wi ki te ladan l. Sa vle di te gen plas pou yo mete menm lòt mizisyen ankò, si yo te vle. And then m pa kwè, m pa janm kwè nan moun pran plas moun. Vi a pa rezime avèk sa paske chak moun vini pou yon bi byen detèmine. So, jounen jodi a men Ti Nesly Etazini menn. So, m panse ke lè misye a potko rive, menm jan avèk mwen menm tou, m se youn nan nèg menn, tout epòk ou tande Vlad Joe ap fè lapli e le beau temps nan rapwoche, chak kou m al anba, chak kou m al anbasad yo ban m refi. So, m se nèg ki pran kenenpòt 5 ou 6 refi deja. So, sa vle di tan pa m nan potko rive. So, lè pa m nan rive tou, lè m te rive devan konsil la, m p ap ba w manti, li pa t menm pran m 2 minit non pou yo te ban m viza a. Ou konprann? Sa vle di ke, e lè m rive devan konsil lan tou, se blag ki t ap bay pa rapò avèk nèg Enposib yo ke m te ye. Sa vle di se pou m montre w ke vi an, m pa vle moun konpare tèt ou avèk yon lòt moun paske nou chak gen yon misyon byen detèmine. Pa gen moun ki ka pran plas moun. Chak moun ap fè sa w gen pou fè nan tan pa w, nan lè pa w. Ok, ki rapò ou genyen kounye a avèk Misyon Enposib yo, pa egzanp Medjy, Nico, a rès ekip la, bon, menm lè ki enposib, m pa di enposib kraze, e enposib kanpe, ki rapò ou genyen avèk Kafi e lòt mesye yo? Actually man, m panse Kafi, m ka pale de Kafi pito paske m fè eksperyans de Planèt Kreyòl ansanm avèk papa misye ki se Carl Henry Demone, and then Kafi tou man se yon nèg ki m grandi avèk misye, se youn nan nèg ke m tolere anpil, se yon nèg ke m renmen anpil, ya, se yon nèg man, m p ap ba w manti man, m wè misye chak fwa m wè se misye k ap fè gwo mouvman, kòmsi festival, m wè misye nan de bagay, monchè m kontan paske m konnen kote misye sòti pou l rive kote l ye a, e m konnen peripesi misye pase tou pa rapò avèk fanmi, manman l, ke gen de bagay ki te, lè manman misye mouri, e te prezans misye pandan misye pral lekòl tout timoun, ou konprann? So jodi an, man, chak fwa m gade Kafi, man, m kontan, man. So, relasyon m avèk nèg Enposib yo tankou Ti Niko, se youn nan nèg ki leve Dèlma avè m. So, Ti Niko te rete 73, m rete 40 B. Sa vle di nou pa t rete twò twò lwen. And then Medjy tou. Medjy se nèg ki leve ansanm avè m tou nan Planèt Kreyòl. Paske epòk Medjy ap fè TNT, te gen TNT, se te Medjy, Kafi, Kafi kòm chantè, Medjy kòm kibòdis. So, pou la petite histoire, e so apre pwojè sa, nèg yo vin take over avèk Enposib la. Men sa vle di ke m panse men, lè nèg sa yo, kòmsi nou pa pale souvan, men si m kwaze a nèg sa yo nan èpòt, monchè n ap pran anpil tan pou nou pale paske gen anpil istwa kòmsi nou gen pou nou rakonte lè nou wè, ou konprann? Ok, e pou nou antre lan pwojè pa w yo, e ki kote ide Nou Dore a ta pral sòti? M panse Nou Dore a men, li sòti de yon eksperyans ke mwen te fè avèk Fusion. Lè m di Fusion, m ap pale de Bato, Joshua, Eli Lapointe. Nèg sa yo te gen yon djaz ki rele Fusion. Epi nèg yo te vin Ayiti yon epòk, se mwen ki t ap jwe tanbou avèk nèg yo. E nèg yo te gen yon mizik ki t ap mache anpil, ki te Make love to me, make love to me. Yon bèl mizik. So nèg yo t ap bat peyi a men tout kote w pase epòk sa a, te genyen plizyè jèn djaz ki t ap fè lapli, Toksik, tout nèg, tout djaz sa t ap mache nan epòk sa. Epi nèg yo vini yo enpoze yo tou. Epi nèg yo te konn fè m jwe tanbou avè yo. E djaz sa te gen Achille kòm manadjè l, Achille Saint-Hilaire. Epi lè nèg yo rete, nèg yo vin kraze djaz la. Pandan nèg yo sot Ayiti konsa, yon diskisyon pete, nèg yo kraze djaz la. Epi mwen menm, m te still rete Ayiti. Epi lè m fin fè eksperyans sa nèg yo, m di kèt, m wè kapasite ke m ka kanpe yon benn tou. Men tout lè m te kòmanse Nou Dore menn, se te as tanbourinè m te kanpe Nou Dore. M pral vin devan Nou Dore, pou la petite histoire, se yon chantè ke nou te genyen, epi nou pral jwe avèk Djakout. Epi misye deside nan menm sware a, misye di l pa pral jwe. Misye fèmen telefòn li, pyès moun pa tande misye. Epi lè ap mache sou nou pou n al jwe. E alepòk, e se te yon sèvis ke n te mande Ti Mako MES, n te mande misye favè a pou l te fè nou ouvri pou Djakout. Se te yon fèt Djakout ki t ap fèt Lakolonb. Epi men, e kounya BG West, kòm kibòdis ki te nan djaz la, misye di Vlad, a chak fwa djaz la jwe yon kote, se ou ki toujou fè nou byen pase. Epi misye di aswè a menn, m pa konn kòman w pral fè l, w ap oblije kanpe devan djaz la. Pandan lè BG West di m sa menn, se te pi gwo desizyon mwen misye te ka fè m pran nan lavi m, al kanpe devan yon djaz, paske m pa t gen sa menm nan plan m. Epi menn, jou swa a menn, nou delivre, nou pase byen. Jou swa a, imajine w, m vin chante, kiyès ki nan sware a? King Kino la, Pouchon la, epi yon ekip bann gwo lòt chantè ki te la menn. So, lè m parèt sou stage lan, m kòmanse enpresyone paske m di tèt mwen, kèt! Nèg sa yo la kòm gwo chantè epi kounya mwen menm m vin la. Epi menn m te di tèt mwen menn, you know what, m gentan la m la nèt. Epi nou jere sware a, epi avèk lakin, sa nou gen pou nou ranje, nou ranje, epi nou fè wout lan. Depi aprè desizyon sa Nou Dore pa janm gen pwoblèm chantè ankò. Ok, sou konbyen pwojè Nou Dore ye aktyèlman? Bon, e m ka di w, nou gen yon pwojè albòm ki sòti deja, epi nou gen plizyè lòt pwojè videyo, mizik ki sòti deja, paske nou te toujou tyen aske tankou chak ane fò nou prezan, swa mizik, yon nouvo mizik, swa yon nouvo videyo, sa se te objektif nou pou chak ane. Ok, pale nou de albòm Nou Dore a ki te sòti, pale nou anpe de li. Bon, m panse ke se yon albòm ki, jiska prezan mwen menm, m ret kwè ke gon jou kanmenm, mizik sa ap gen pou yo take over, so m ap di l la e m fèm sou li, paske se yon albòm nou te pran tan nou, nou te pran san nou pou nou te fè, e m ap big up Maestro Drasso, m ap big up Jean Yves JY, m ap big up tout moun, Roger de L'argent Canada, tout moun ki te travay sou pwojè sa. E tou m ap big up Idris, gitaris ki te jwe sou albòm nan pou nou. Epi m ap big up Shabba, Saïda, de moun ki te featuring avèk nou, Drasso tout chante sou albòm nan. M panse ke albòm Pèfeksyon sa, se yon albòm ki te gen 7 mizik sou li. E nou te pote 7 mizik lan pa rapò avèk jan sitiyasyon te vin ye. Kòmsi gen de mizik oubyen gen de albòm djaz yo konn sòti 15, 16 mizik, moun yo pa gen tan vrèman pou yo konsome tout mizik yo. So nou te di tèt nou oke, nou gen plizyè mizik men nou bay 7 toujou, apre sa nou ka bay yon lòt 7 ankò oubyen nou bay yon lòt 10, whatever sa k ap vini an, men nou pa t vle kòmsi premye albòm nou pou nou fè yon gagòt. E m panse se yon albòm ki chaje potansyalite, e nou fè sosyal sou li, nou fè love sou li, nou fè hot tempo sou li, nou fè mid tempo sou li. So, se yon albòm tou ki mikse, mikse mastering pa Ti Reji, e kisa ankò menn? M panse se te yon travay kolektif li te ye tou. Se te pwòp mizisyen djaz la ankò ki nou te met tèt nou ansanm, nou te fèmen tèt nou nan estidyo pandan tout peryòd sa pou nou te pote albòm sa ki rele Pèfeksyon an. Ok, gen mizik Lajenès. Lajenès la, ki featuring Drasso. Pale nou enpe de mizik sa. Se yon mizik mwen menm, lè m ap tande l, e tèks la tèlman gen bagay ladan l ki di, mwen m ka envite lòt, m ka envite ou menm k ap gade emisyon sa, m ka envite w al tande mizik sa Lajenès feat Drasso sou albòm Pèfeksyon nou dore a. Pale nou enpe de tèks la. Monchè, mizik Lajenès la, to be honest with you, se pa t mizik sa ki t ap nan plas, se pa tit sa l t ap ye. Se yon mizik love ke nou t ap fè nan avèk Sequence an. Epi se pandan n ap fè mizik yo, epi m di Maestro Drasso, men non, nou pa ka fè tout albòm nan pou n ap pwodui tout mizik yo love, fò nou fè yon bagay pou peyi an. Epi misye di, yeah, you right. So, kounye a misye di m, anben, an nou pran mizik sa a, an nou fè mizik peyi, yon mizik pou peyi a ladan l. Epi se la ide a vini, epi Maestro Drasso chanje melodi, li chanje yon pakèt bagay, epi li vini avèk Lajenès. E alepòk tou, se te Jay ki te gen sequence sa. Misye te vini avèk sequence sa pou yon mizik love. An palan de J-Roy? Non, Jay, Jay. Misye te jwe bass nan djaz la. Ok, ok, ok. So, kounye a la, nou just chanje e platfòm mizik ke misye te genyen an, epi nou vini avèk Lajenès la. E Lajenès, jan w di an, se yon tèks ki rezime reyalite peyi Dayiti. Ou konprann? Se yon mizik, m panse ke nenpòt ti jèn k ap tande mizik sa, si w vle aprann de bagay, ou ka tande mizik sa chak jou, w ap konprann reyalite peyi a. So m panse ke Lajenès se, nou fè mizik sa pou n te, kòmsi, I mean, pou n te releve kòmsi figi jenès la. Kòmsi nou te wè ki te nan deriv, ki te kwè nan fè de bagay sou rezo sosyo a, ebyen nou te lanse yon apèl avèk konsyans yo nan mizik Lajenès la pou n di yo ke peyi sa, si nou vle l sa l pou l ye a, li pa ka ansyen yo e nou pa ka chak jou tou ap pran menm egzanp de wi Ayiti te pran endepandans li tèl lè, tèl lè, non kounye a li lè li tan pou nou menm pou nou te kòvè paske moun ki te pou fè sa pou yo te fè pou revolisyon Ayiti a yo fè l deja, but nou nan yon sitiyasyon ki vrèman deprime kounye a, kounye a se nou ki pou pran responsablite nou an men, an nou pa chita pale de 1804, an nou pa chita pale de Jean-Jacques Dessalines ki te fè pou nou, wi yo te fè, nou konn sa deja, istwa revele l, so kounye a kisa nou vle fè nou menm? Kisa nou vle fè? Paske nou wè reyalite a chak jou l ap anpire, chak jou e timoun ap mouri nan peyi a, chak jou jèn nan ap enskri nan gang, nan tout bagay, so kisa nou vle fè avèk peyi a? So se sa ki te Lajenès lan sou albòm nan. Ok, dezyèm mizik e m pran san m, m pran tan m pou m tande, se Nan mond pa nou. Featuring Shabba. Se yon mizik men Shabba dedouble sou mizik sa. An pasan m ap fè moun yo konnen ke Shabba ekri yon pakèt mizik, pa gen moun ki konn si li ki ekri yo. Yeah. Shabba ekri yon pakèt mizik. M panse misye gen potansyalite sa. Shabba gen pou l vin la, Shabba gen pou l pale, gen pou l pale de tout mizik li ekri yo. Gen mizik Shabba ekri, k ap fè gwo hit nan lari a, moun pa janm konn se Shabba ki ekri yo. Bon. M pa ka revele yo la, lè Shabba vini, Shabba ap vini. Sa peut arriver. Ok, pale nou de mizik sa non. Nan mond pa nou. M panse nan mond pa nou men se mizik pa m, se ide pa m. And then moun ki Nou sou 75 la wi la. Wi. Moun ki ekri mizik sa avè m se Ti Pwason. E rapè, e misye ki vin avèk melodi, mwen menm m te vin avèk ide a, m te kòmanse vini avèk kèk bagay, epi lè m pote mizik lan bay misye, misye di, I got you. And then, m p ap ba w manti, se te yon jou swa konsa, epi misye tèlman voye mizik la ban mwen vit, m di misye, yo, ou te gen mizik sa ekri deja? Li te di non, men ide w ban mwen yo pèmèt m ale pi vit pou m te ka ekri mizik lan. And then, e nan mond pa nou, se yon fason pou m te eksplike ke. pifò animatè ki nan etchemay nou an, yo souvan di, a, nou dore se yon djaz Fòt Mayèz, nou dore se yon djaz ki rete la nan Nepoz la sèlman, nèg yo pa janm voye kò yo lòt kote, this and that, blablabla. So se pou m te ka di nèg yo ke nou nan mond pa nou, nou nan yon ti kwen, nou t ap eseye fè sa n gen pou n fè. So, chak fwa nou gen pou n vin jwe, nou just monte 75 la, epi baton, nou vini. So, Shabba k te sou mizik sa tou, se te yon chwa de Maestro Drasso. So se misye ki di, yo, mizik sa, m panse l ap fit Shabba. Paske dans un premier temps, se te Jimmy Danger ki t ap sou mizik lan. Jimmy Danger te gentan gen mizik lan nan men l, etc. Epi lè misye vin mouri an, and then, kounya, nou te oblije jwenn yon lòt moun pou featuring sou mizik lan. Epi nou di, kèt, se de moun sa yo, vibe Shabba oubyen vibe Jimmy pou te sou mizik lan. Epi lè nou rele Shabba, man, se te one phone call. M kwè pandan m ap soti pou m vin nan studio Valeria, e m ap soti Liyay pou m vin nan studio Valeria, lè m rele Shabba, m di Shabibi, nou gen yon randevou studio wi. Misye di m, men adrès mwen, pase pran m. Le pire, Shabba, depi lè Shabba monte machin nan, Shabba t ap negosye paske a lepòk, e albòm Ekip te fèk sòti, misye t ap negosye kèk kontra, jiskaske nou rive nan studio a. Se lè nou rive nan studio a, Shabba tande mizik la. Epi l depoze. Epi misye just di ok, misye tande yon premye fwa, epi misye just di ok, voye l nan booth la. Epi lè misye al nan booth la, misye di tou record pou li. Moun ki abitye record avèk Shabba, misye mande 4 track. Misye di ba l 4 track, on lead, avèk youn pou l frape, avèk youn pou l fè adlibs yo, epi youn pou l fè ti flè bagay sa yo anba l, etc. Epi lè misye antre nan booth la, epi misye pa menm pran 30 minit. Delivre. Misye delivre paske li te gen pou l al nan repetisyon apre sa, Ekip t ap tann li. Misye pa menm pran 30 minit, epi Shabba delivre. Epi tout nèg met men nan tèt. Shabba pa menm ale de fwa on freestyle. Non, misye gen sa, misye gen sa. Epi bò dèyè lè misye fini, misye di, mesye, si nou pa renmen l, n a fè m konnen. Tout moun di, oh, si nou pa renmen l, nou di Shabba, m pa kwè w ka fè on lòt bagay dèyè sa la non. Bò dèyè, misye te tèlman fit mizik la, misye tèlman chita nan sa nou te vle di yo, so se te sa nou t ap chèche an, man. E m panse ke Shabba se youn nan nèg, man. M panse misye merite plis, kòmsi, misye merite plis lanmou nan milye nou an, paske se youn nan nèg, misye pa pral bezwen kòmsi konn si w se yon gwo djaz, si w se yon gwo atis, depi w rele misye, man, misye toujou disponib pou nenpòt moun ki rele l pou yon featuring. Vwala, vwala. Ok, e albòm sa pral sòti, albòm nan, m ka di li pa take over jan nou te prevwa. Yeah. E kisa k koz? Bon, e fò m di w men sitiyasyon Ayiti a li pou bokou nan destriksyon albòm sa tou. Paske jiska prezan m ap pale avè w la, m poko janm gen chans pou m al Ayiti pou m fè pwomosyon albòm nan. Sinon ke lè nou ta pral jwe avèk Mass Konpa, m te gentan Ayiti. Epi se la a tou, avyon pral vin pa vole. E si m pa t gentan pati nan dimanch, m se youn nan moun ki ta pral bloke anba a, paske m pati nan dimanch, epi ensidan pase nan lendi, epi avyon vin pa rantre depi lè a Ayiti. So, m panse ke sa pou bokou. E dezyèm bagay nou ka di tou, si se bò kote pa nou, nou fè tout sa k te depan de nou, paske tout animatè, nou te tcheke tout moun nèt endistenkteman pou te ede nou avèk albòm nan. E m panse, bon, si se te pwojè sa k pou te take over, li t ap take over. So se sa k fè nou menm nou pa janm sispann tou travay. So m panse ke albòm sa, jan m di w li an, se yon albòm ke nou konte sou li. Se yon albòm ke to ou ta, li mèt apre 5 an, moun yo pral tounen tande mizik sa yo ankò, paske mizik sa yo, nou fè yo avèk potansyalite, nou fè yo pou yo kenbe sibstans yo. Menm apre 5 an, lè w ap tande yo, w ap tande l sonnen menm jan nan zòrèy ou, e pawòl yo ap still rete pou menm tan ou pral gen pou w viv la. Ou konprann? Ok, sa k te pral pouse n fè albòm sa? Bon, e pouse n fè albòm nan, se te, li te yon moman byen detèmine, paske nou dore apre yon long ane, nou te fè Ayiti avèk djaz la, epi nou vin bò isit la. Nou te wè kòmsi plede ap entèprete mizik lòt djaz, li pa t fè sans pou nou, e nou te di tèt nou, ok, fòk nou fokis pou nou sòti albòm pa nou. E sòti albòm pa nou tou, li te vle di ke, ok, kounye an, m panse ke nou dore ap pran lòt echèl nan biznis mizik la. Paske nou fè tout sa k depan de nou, nou travay avèk de moun, de pwodisè ki de wo nivo, nou mikse kote tout gwo djaz mikse, nou mastering kote tout gwo djaz mastering. So m panse ke travay pa nou nou te oblije fè l e se sa k te pouse nou sòti albòm nan, paske a chak fwa n al jwe yon kote, non sèlman n ap byen jwe kote a, epi moun ap felisite nou, moun ap di nou kilè y ap jwenn yon albòm nou dore. Ok, e nou pral avanse, e anvan ke nou rive lan pwojè k ap vini yo, lan moman kijan w wè biznis mizik la? Sa nou rele tyenmay. Bon, m wè l nan moman la menn tout bagay messed up, si m ka di l konsa. Kòman sa, kòman w defini sa? Yeah, lè m di tout bagay messed up, paske sitiyasyon imigrasyon an li frape biznis la anpil, paske jounen jodi a la, pou yon djaz fè at least 100 moun oubyen 200 moun, m panse fò gen gwo ponyèt, paske tout moun pè sòti, tout moun pè lari a. Non sèlman tout moun pè sòti, tout moun pè lari a, gon koze travay tou k ap redwi nan jou moun yo, nan lè moun yo. So kounye a si yon moun gon ti kòb nan men l, sè si ke moun nan avan l fè kalkil pou l sòti a, l ap kalkile, ok, ki next bill k ap vini, ki next bagay k ap vini. Kounye a nou vin oblije ap travay nan ekwasyon an. So, sitiyasyon li frape tout moun. E m panse ke se pa sèl biznis mizik la sitiyasyon frape, li frape menm moun ki gen restoran yo, whatever, moun ki gen yon biznis la, ou pa ka di m nan dènye tan la ou pa pran frap. So, se konsa m wè etchema la nan moman an. Epi men m panse tou avèk koze gwoup WhatsApp, so sa vrèman ap detwi etchema la tou, paske la kounya nan tout gwoup WhatsApp vire tounen ou tande yon diskisyon, sa on voice sòti, on nèg te voye on voice nan tèl gwoup WhatsApp, nèg la manke tèl atis dega nan gwoup WhatsApp, ou konprann? So m panse se youn nan bagay pou mwen e ki ta sipoze repanse pou mwen, koze gwoup WhatsApp la, li ta sipoze repanse paske tèlman gen nèg ki gen aksè avèk atis yo nan gwoup WhatsApp, nèg a di atis la sa l vle nan gwoup WhatsApp la. So nan yon epòk li pa t konsa, pou te wè yon atis menn li t ap pran tan pou te wè yon atis, ou konprann sa m vle di w la. So m panse ke sa se youn nan bagay ki ap detwi biznis mizik nou an. Epi jodi a la, nèg yo plis veye defèt ke yo veye viktwa yon djaz. Nèg la plis ap tann pou l di w nan demen maten tèl djaz fè pisin, tèl djaz monchè, atis la toujou tou neye, jis kounye a atis la poko ka leve. So m panse sa yo menn yo pa look good pou biznis mizik lan menm. Ok, o nivo de prezans, e mwen m ka di l paske e m ap swiv anpil atis depi nan ane 99, m ap swiv yo, lè sa m kòmanse ap konprann sa k mizik, sa k atis la. Gon seri d'atis mwen lè m te konn wè yo, pou mwen atis sa yo, se nan kache, se veye moun nan ka mwen al nan, lè m pral nan fèt jele, lè m tande djakout mizik k ap jele, mass konpa, Sweet Micky, pou m wè moun sa yo fòk se tann m tann lè yon machin bò lakay mwen pral nan festival la, m monte machin nan, m pran m al gade djaz la pou m wè atis sa yo. E jounen jodi a m kapab di l, ou wè atis yo sou tout rezo, èske ou pa panse ke rezo a, ke atis yo prezan sou li vin fè moun yo vin abitye ak atis yo twòp, ki fè sa ka rive moun yo vin pa anvi wè atis yo vrèman vre, jan yo ta anvi wè yo? Bon, se sa m t ap di w talè a. M panse li vin twò fasil kounye a pou moun nan wè atis la. Paske lontan, e grenn fason pou wè atis la, se jan w di a, se nan veye. Mwen menm m sonje epòk m lekòl, yo, lè m tande nèg King Passy yo, paske m te lekòl nan 103 a, lè m tande nèg King Passy yo nan zòn nan menn, yo, se t on gwo bagay menn pou m ap kouri m al gade Samy B, m al gade Buju oubyen Black Alex menn, nèg sa yo te gon ti tchwekè, misye te konn ap fonksyone ansanm. So, se t on plezi kòmsi pou w ap kouri pou al gade. E gade a, nèg a just kanpe, menm anyen ou pa ka di l paske ou tèlman ap admire atis la. So, ou pa menm gen bon sans sou ou pou ta menm di nèg la sa w anvi di l, jan w renmen l, eksetera. Ou konprann sa m vle di w la? So, jounen jodi a, menn, a lèd de teknoloji, m pa konn si se paske nou itilize teknoloji an mal ki koz sa rive jodi a. E on atis, se ki sa l ye? yon atis se sa w pa ka gen aksè pou wè a. Sèl fason pou wè l, ou peye ou al nan yon konsè atis la oubyen ou al nan yon bal atis la, ou wè atis la, la ou ka fè foto avè l, ou ka fè whatever sa w vle avèk atis la paske la ou vin nan yon espas kote ke atis la ekspoze tèt li pou wè l. Men jounen jodi a menn, w ap gade ou fè yon pòs sou Facebook ou oubyen sou Instagram ou, yon fanatik moute anba l, nèg la tonbe joure w pandansetan nèg la pa menm konnen w, li pa konnen w ni an pent ni an penti, nèg la kreye de fake paj jis pou l ka joure w. Ou konprann sa m vle di w lan? Sa vle di ou vin pa gen yon enpòtans vrèman nan je moun sa. And then moun nan tou, moun nan vin nan yon bal, moun nan panse l pi atis ke atis la. Poutèt kisa? Lefè ke moun nan ka achte yon mayo 3 400 dola, atis la gen dwa pa ka met mayo 3 400 dola, men moun nan bliye talan atis la genyen an, lefè ke li menm li ekspoze tèt li yon jan, epi li di atis sa oubyen mizisyen sa, li pa respekte l paske mizisyen an pa, ou vin nenpòt kijan, ou vin this, ou vin that. So, sa yo se de bagay m ap tande souvan e mwen wè souvan tou. Men gon bagay moun yo pa konprann tou. Yon atis pa oblije abiye menm jan avèk yon fanatik. Non men li klè. Yon fanatik rete yon fanatik. Li klè. Yon fanatik la se yon follower li ye. Tande, menm si w abiye pou yon milyon dola, atis la li menm gon jan li konpòte tèt li, gon rad li mete, se paske se atis la ki gen dwa pou l mete sa. But lè w vini nan sware nèg lan, fò w respekte l. Ou konprann sa m vle di w la? Paske se pa rad la nèg la vin vann ou. Li vin vann ou talan l genyen an, swa se gita, swa se vwa l genyen, oubyen swa se kibòd la l konn jwe, swa se batri a l konn jwe, se talan l vin vann ou. So nou menm nou souvan kòmsi melanje tout bagay yon sèl kou. Ou konprann sa m vle di w? So nou plis jan m di w lan, nou plis ap veye defèt ke nou veye viktwa. E m garanti w ke gen de bagay ki fèt nan biznis mizik nou an, yo just pase tankou lèt a la pòs. Men si yo, sa ki fèt, sa k defèt yo, yo pran plis tan sou rezo a, yo rete pou pi lontan, moun pale de yo plis. So, èske n ap kontinye konsa, oubyen èske n ap chanje mantalite sa? Ok. Bon, m di w, selon ou menm, selon ou menm, kisa nou bezwen chanje? Selon ou menm, kisa nou bezwen chanje nan endistri a pou nou pote yon chanjman? Bon, konpòtman nou menn. Konpòtman nou wi menn. E se pa pou sèlman endistri a non menn. Li pou tout sektè yo nèt. Nou bezwen chanje konpòtman nou. And then nou bezwen tou pran konsyans. Kòmsi se ou menm ki ka fè sa, se ou menm ki ka fè podcast sa, m ap respekte w paske se ou ki ka fè l. Se mwen ki ka chante a, ou dwe respekte m paske m ka chante a. Vwala, vwala. Ou konprann? So, se moun sa ki ka doktè a, respekte l paske se doktè a. Se moun sa ki agwonòm nan, respekte l paske se li menm ki agwonòm nan. M panse se sa wi menn pou nou kòmanse chanje lakay nou, bay respè avèk moun ki nan domèn li, and then konsyans epi konpòtman nou. Se bagay sa sèlman pou n chanje. Yeah. Ki plas ou panse Tienmala ye jodi a nan nivo entènasyonal la? Ah m pa Bon, gen moun k ap fè fyète nou la menn, Joe dwèt file menn. So, m panse se misye k ap flote drapo nou an byen wo la. Avèk, bon, lòt ti jèn nan Medjy ki ap fè de bon kou. So, m ka site ke sa yo, avèk reyinyon Carimi yo ki sot fèt la, ki te kòmanse mete yon lòt vizyon nan koze etchemay. Oswald tou ap fè anpil efò. Oswald, tout moun sa yo. Men m panse ke nou bezwen plis moun toujou, nou bezwen plis atis pou fè sa yo, pou yo tande vwa nou, pou yo, paske jounen jodi a la menn, biznis mizik lan menn, konpa sitou menn, w ap gade anpil lòt nasyon ap try pou yo antre nan konpa. Jodi a Maître Gims ap fè mizik menn se konpa. Sa son fyète pou nou menn, Dadju ap fè konpa. So konprann, avèk koneksyon Joey Dwèt File avèk nèg sa yo m panse menn se son gwo bagay, son gwo bagay. Men nou pa menm ka pozisyone tèt nou paske li minim moun k ap fè l yo. Ki kontribisyon w ta renmen pote pou jenerasyon k ap vini yo nan biznis lan? Bon, mwen menm, onètman, kontribisyon pa m nan menn se fè sa m ap fè a, kenbe avèk pwojè m nan, paske m panse apre 5 an, 10 an, li p ap ka Klass, li p ap ka Djakout, li p ap ka Zenglen ankò, paske fòk jenerasyon sa, li fon ti rilaks. Nèg yo pa vle tande sa non. Non, men yo oblije tande l, paske laj amèn la rezon. Jodi a, ou panse Richie ka fè yon toune 40 gig ankò? Richie p ap gen menm fòs sa pou l fè l ankò. E m pral di w bagay la jodi a, ou wè si Ayiti t ap fonksyone menn, gen anpil nan nèg nou yo la t ap gentan retired deja wi. Eksplike sa w di a. Paske lè nèg la al Ayiti, Ayiti a pi fatigan ke bò isi a. Lè nèg la ap kite Pòtoprens pou l al Okay, ou wè nonb valè wout nèg la gen pou l bat. E gen de wout ou rive gason m, lè w desann afè senti a w pa genyen l. So, lè nèg yo al Ayiti, nèg yo konn al Ayiti pou nenpòt venn konben jou, ou konprann, y ap jwe chak jou Bondye mete se dòmi nan otèl sa, leve demen maten al yon lòt kote. So, li t ap pi fatigan pou nèg yo. Kounye a la nèg yo vin la, si nèg la pral Boston, li pral New York, li just pran ti avyon l la, 3 zèdtan epi l rive, lè l rive l desann nan otèl li, l rilakse, apre sa l al jwe. Sa vle di li gen mwens fatig la. E menm lè sa tou li fatige tou, paske se laj la men, jan m di w lan men, laj lan li pa gen griyen dan ladan l. E ou pa ka kache l. Mwen menm tou gon lè k ap rive m ap nan menm laj nèg sa yo tou. Sa vle di pandan m ap nan laj nèg sa yo fòk gon jenerasyon k ap vini. E mwen menm se sa k fè tankou m toujou pale de, m panse m wè tèt mwen nan 5 an, nan 10 an ankò. Si l vini kounya, thank God. Men tankou menm travay m ap fè a la, pèsistans ke m genyen an, kòmsi foug ke m gen kounya, m konnen rezilta a se nan ane sa m pral jwenn li, se sa k fè m t ap di w talè a, depi se mizik m ap fè, m toujou make sure ke mizik sa yo, yo gen potansyalite pou lè aske kòmsi m ap bezwen yo a, pou moun still ap ka enjoy yo. Ou konprann? Ok, kijan ou itilize rezo sosyal pou w kominike avèk fanatik ou yo lè ou gen yon pwojè? Monchè banm di w menn, mwen menm m pa twò fò nan rezo sosyal la. M pa, lè m di w m pa twò fò, paske gen koze hashtag, gon jan pou pòs, gon jan pou fè bagay yo, mwen m pa twò fò ladan yo. E m panse m kominike avèk moun yo, paske m toujou reyaji pa rapò avèk si yon moun ekri m, m pa pral kite moun nan kòmsi jan m konnen anpil nèg konn fè l, pa si yon fanatik ekri yo la yo pap reponn moun nan. Mwen m pale avèk tout moun, depi w vin byen, m resevwa w byen. Ou konprann? So se konsa l ye. Depi w vin avèk respè a, m tou ba w respè a bak. Men ou vini nenpòt lòt jan tou, se swa m delete mesaj ou oubyen mwen inyore mesaj ou. Ok. Kijan w konprann pwomosyon mizik nan biznis lan? Èske e se kounye a se yon kesyon de Tiktok, moun yo di w si w pa sou Tiktok ou pa alamòd. Èske w panse ke fè pwomosyon nan medya avèk pwomosyon Tiktok la, e kisa ou wè ki pi avantaj ou menm si w ta genyen kòm ou gen yon nouvo pwojè ki pral sòti, si w ta gen pou w fè pwomosyon, w ap itilize toule de mwayen sa yo oubyen w ap itilize youn ladan yo? Bon, m panse medya tradisyonèl yo p ap janm pa alamòd. Mwen m toujou fè deba sa yo avèk de nèg. Lè w di medya tradisyonèl, lè w di medya tradisyonèl. Radyo, vini nan emisyon animatè yo, sa yo p ap janm pa alamòd. Tiktok la gen travay pa l li fè, medya sa yo gen travay pa yo fè. M pral eksplike w sa m vle di w lan. Lè m vin nan Konpa Events, so m gen tan pou m pale, pou m di, pou m eksplike pwojè a, kijan m te fè l, kijan pwojè a fè ateri kote l ateri a. Sou TikTok lan, lè moun nan just danse sou TikTok lan, li just danse sou mizik lan. Ok, ki enfòmasyon w jwenn de li? Sa vle di se tout yon anchenman. Fòk gen kote moun nan ka jwenn enfòmasyon an, fòk gen kote tou moun nan ka ok, a, m ap gade moun sa k ap byen danse sou mizik lan. So se sa l ye, m panse youn konplemante lòt. M pa vle kòmsi pou yon moun panse pou di a jounen jodi a la se TikTok la k ap mache, se li menm pou n fè. Pa bliye avan TikTok te gen Facebook tou. So se chak tan nou wè yon bagay vini, men ou pa pral jete yon chodyè ize pou chodyè nèf. So ou ka toujou travay avèk tou lè de. Chodyè ize a gen pati pa l, chodyè nèf la gen pati pa l. So mwen m panse ke an reyalite se sa pou moun yo konprann. Pwomosyon an li pa janm twòp tou. Depi se nan stad pwomosyonèl ou ye, pa gen kesyon de a, m pa pral nan misye oubyen m pa pral, mwen menm, mwen menm pèsonèlman menn, gen de nèg ki konn rele m, nèg la ap fè yon show, show a gen 10 moun ladann, m patisipe ladann. Paske m panse ke si nèg la gen 10 moun k ap gade l, so nan 10 moun k ap gade nèg la, so se 10 moun ki petèt pa t konn Vlad, ki pral konn Vlad. Vwala. Sa vle di ke mwen menm m toujou kwè nan fè pwomosyon, m pa janm sispann fè pwomosyon. Ok, nou pral rive nan nouvo pwojè. Albòm nan sòti, li pa te cover. E Ou still kwè ke yon jou kanmenm, mizik yo, moun y ap tande yo, y ap rive sou, y ap rive nan zòrèy moun yo kanmenm? Kòrèk, kòrèk. E ou gen yon nouvo pwojè k ap travay, yon videyo pa lwen sòti. Pale nou enpe de pwojè sa. Bon, actually, man, se pa yon sèl pwojè non m gen k ap travay, oubyen se pa yon sèl videyo. Nou gen plizyè videyo k ap travay. E m panse ke semèn sa k ap vin la, moun yo ta sipoze jwenn yon videyo mizik Kòb pou Genyen an. And then nou gen lòt pwojè ki fresh k ap vini tou. Epi m panse 2026 lan tou, n ap sòti dezyèm albòm nou, paske nou gentan ap travay anpil, anpil, anpil nan dezyèm albòm nou. So, se sa yo k ap vini. Men jan m di w lan, gen de lòt, gen de ti videyo k ap vini, gen de pèfòmans live tou k ap vini, gen de lòt estrateji k ap vini, gen de lòt jan nou pral konprann biznis lan tou, ki pral fè ke nou upgrade oubyen nou avanse avèk sa nou te gen deja pou nou bay meyè de nou menm. Ou konprann? Ok, e ki mesaj ou ta vle fè pase nan mizik sa ki se Kòb pou Genyen ki pral sòti? Bon, e mwen menm, chak mizik nou fè men, mizik nou dore yo tou, yo toujou genyen yon mesaj ladan yo ki klè. E m panse ke jodi a reyalite n ap viv la men, m ka di w men se kòb ki fè tout bagay men. Nenpòt sa w ap gen bezwen pou fè, kòb la li menm li, e pa kòb pou tout bagay nèt, men an majorite pati yo men se kòb w ap bezwen pou fè nenpòt bagay. Tankou jan nou di l nan mizik la, ou bezwen pran ti liks, se kòb pou genyen. Si w bezwen al Paris la men, ou pa ka just fè men w konsa epi w al Paris. Sa vle di ke kòb pou genyen. Sa vle di ke si w bezwen woule yon bèl machin, ou pa ka nèk al nan mezon machin ou fè dwèt ou konsa epi w jwenn machin nan, e kòb pou genyen. So, m panse ke se yon motivasyon li ye tou, kòb pou genyen an, pou tout ti jèn konprann ke jodi a la men, so, fokis pou fè kòb, pou fè kòb nan bon kondisyon. Paske jodi a, si w pa gen kòb men, ou chita sou tab la avèk yon fanmi la patnè, y ap anvi voye w al achte kola wi. Ou konprann? Paske gen yon minimòm kanmenm fò w genyen. Sa vle di ke m panse ke se reyalite an sa, kòb pou genyen an se yon mindset li ye. So m vle kòmsi tout ti jèn konprann ke jodi a la, nenpòt jan travay pou gen lajan men. Travay pou gen lajan. Pale nou de pwodiksyon mizik sa. Bon, e ankò yon fwa men, se yon mizik ki fèt pou, ide a se te mwen menm, ansanm avèk Ti Pwason ankò, epi nou genyen Roger de L'argent, misye ki fè sequence lan, epi genyen, kòman misye rele? Josh ki jwe batri, ki jwe tanbou, piti ki jwe nan legliz la. Se misye ki jwe ni batri, ni tanbou, ni bas sou mizik sa. E kès misye? Josh, yeah, misye nan New Generation, yon bagay konsa. Yeah, yeah, yeah. Yo, misye rèd, wi. Yeah. Misye rèd, misye rèd. Misye jwe, misye jwe. Lè m te voye mizik lan ba misye, epi m di misye, yo, men sa m gen nan tèt mwen. Yo, misye just anraje. Non, misye fèt pou mizik. Yo, m ap gade misye k ap jwe, m ap gade misye k ap jwe, misye k ap anime bòdè sou keyboard li menn, se bagay anraje menn. Yeah, pandan se tan menn, m di w sa, misye pa jwe keyboard sou mizik la. Misye jwe batri, li jwe bas, li jwe gong, li jwe tanbou. Misye fè pou kont li, gita, bas, epi misye sou batri, misye ap jwe keyboard. Misye fè 4 bagay sa yo, misye rèd anpil. Non. Misye rèd. Anpil respè pou misye. E m panse tou jenerasyon pa misye a, e m ka di w li klè ke misye just ap take over sa menn, paske jodi a la, menm si Djakout ap jwe avèk New Generation, fò leve bonè pou bat nèg sa yo. Brother, m ap swiv, m gade nèg yo, nèg yo te jwe lan, nèg yo te jwe lan bay revelasyon, pa revelasyon non, Apokalips te fè menn. Yo, m ap gade nèg yo menn, nèg yo jwe konpa di wi. Yep, nèg yo se yon ekip jèn. Konpa evanjelik by the way. Yeah, nèg yo konn sa y ap fè a. And then nèg yo, monchè menn, mwen menm m te gen chans jwenn, m te gen chans wè nèg yo k ap jwe live, nèg yo te vin jwe Fort Myers yon fwa, m te gen chans wè nèg yo k ap jwe live, yo, m te tèlman kontan menn. E m p ap ba w manti, nèg sa yo, m panse pa gen yon pwojè m ap fè pou misye pa travay ladan l. Yo, m ap gade misye menn, m ap gade misye, misye gen anpil talan. Misye gen anpil talan. Wè Vlad, bon, m pa konnen men, e si w gen yon bagay ou t ap ajoute men pou fanatik ou a yo, kijan moun yo kapab konekte avèk Nou Dore? Monchè, m panse l fasil wi men. Li nan Facebook nou se, I mean, se, nou pa gon Facebook e nou gen Nou Dore officiel pou Facebook la. And then nou gen Vlad Enjoy Nou Dore sou Facebook la tou. And then TikTok la menm jan, Nou Dore officiel. And then nou gen Instagram nou ki se Vlad Enjoy Nou Dore. E Instagram nan tou se Nou Dore officiel. Epi Facebook, I mean, YouTube nou se Nou Dore officiel. So moun yo ka al sou YouTube la, yo ka abone avè nou. Epi, ou konnen, depi w abone, nenpòt sa k ap sòti, w ap gentan jwenn yon notifikasyon ki di w ke gen tèl bagay ki pral vini pou Nou Dore. So m swete ke moun k ap gade yo, nou ale sou paj yo, follow yo, epi nou menm n ap follow back paske nou menm nou kwè nan sa. Chak grenn moun ki follow nou, nou fè l back tou, paske nou pa, nou bezwen kreye yon platfòm pa nou avèk fanatik nou menm. Ok. Kijan w santi w w ap patisipe nan Espas Hebdo jodi a? Bon, m panse se yon bèl show. Se yon show kote ke moun yo pral dekouvri anpil bagay lakay atis yo. Ke lè Pa atis sèlman, non? Wi, nenpòt, bon, lè m di atis mwen menm nan brèch pa m nan m pale konsa. E m panse ke, bon, nenpòt moun ki pase nan show sa, moun yo pral konnen plis de yo, paske ou gen tan vrèman pou elabore, ou gen tan pou di moun yo kijan w konprann domèn pa w la. E m panse ke se yon emisyon a siveye, menn. M gon bagay m toujou fè, lè m ap fè emisyon avèk envite m yo. Gen de kesyon m toujou poze ki konn oze, men sa l p ap oze. Ou se yon pwodisè? Yeah. Ou ta gen 3 atis. Ou ta gen 3 atis, ou ta di konsa ke w ap envesti kòb ou pou fè yon mizik. W ap pran 3 atis, ou konnen mizik sa, li pa ka pa hit, e moun pa kapab chante l. Ki 3 atis, ki 3 atis sa yo ou t ap pran pou peye kòb, pou peye nòmal pou fè mizik sa? Bon, lè w di 3 atis nan tout tandans. Nan tout tandans. 3 atis, ou konnen, mizik la soti jodi a la, menm jodi a li hit. Bon, m panse ke nan 3 atis sa yo, m t ap pran Steevy Boy. M t ap pran Steevy Boy. Pou konpa? M t ap pran David B. Pou mizik k ap hit wi m di w. Yeah, m t ap pran David B, m t ap pran K ap soti jodi a pou hit nan menm apremidi a wi. Yeah, kòrèk, kòrèk. Ou si de sa w di a? David B, kwè m si w vle. Steevy Boy. Kwè m si w vle. Twazyèm nan. E twazyèm nan, m t ap pran Jeff Prosper. Pa Jeff Prosper non. Jeff, misye te nan Relax. Yeah. Sa vle di se 3 atis sa yo, ou se yon pwodisè w ap envesti kòb ou. M t ap pran kòb mwen, m envesti pou nèg sa yo, and then m konnen depi nèg sa yo sou mizik lan, sa m ap chache a m t ap jwenn li. Ok, antanke ansyen animatè rap kreyòl, kijan w wè mouvman rap kreyòl la nan moman? Monchè, e sa m ta ka di menn, mwen m wè nèg yo, m wè nèg yo, m wè nèg yo evolye, m wè nèg yo pran l biznis kounye a paske lontan e nèg yo pa t fokis konsa vrèman sou rap kreyòl. Lè yo te just ap fè rap kreyòl pou fun, but jodi a m wè nèg yo pran l pou biznis ke m bat bravo pou sa. E m panse ke avèk koze rap state, avèk jan nèg yo Bon, rap state la pou mwen kòmsi mwen rap state la, li bese nèt wi la. Bon, li, Nèg yo pa pwodui. Li pa bese, Men nèg yo pa pwodui. Bese, li pa, paske ban m di w, jan m konprann mouvman rap state la, se pa yon mouvman nèg yo ta pral kenbe kif kif vrèman. Nèg yo petèt tankou lè yo vle drop yon pwojè, and then yo fè l. E nou ka remake men nèg yo se tanzantan yo parèt yo lage yon bagay, yo chofe rezo, apre sa yo retire kò yo ankò. So pou mwen e konsa m konprann mouvman rap state la. Men apre sa m panse nan rap kreyòl la la, bon, ane a la men rap kreyòl la fè bokou. Nou gen Fantom ki sòti albòm li, Steevy Boy sòti albòm li, Toby sòti albòm li. So m panse ke men gen lòt, Baky sòti, Wendy sòti, gen ti jèn an Ayiti yo men. Te di hashtag L1, Tout nèg sa yo sòti, so sa vle di men, m panse ke nèg yo, bravo, bravo. Bro, ban m pran minit sa. pou m envite tout moun pou y al tande albòm L1 nan avèk, yo, ou wè jenerasyon sa? Se yon jeni, mesye, m ap ankouraje tout moun achte albòm djaz yo. Didier Kenal te repete yon bagay lan emisyon m yon lè. Ou ka achte yon pla manje pou 30 dola, ou ka manje 60 dola pa jou. Ou ka peye yon Uber pou al anba Miami, pou al Naples, 80 dola. Ou ka pran plezi w achte yon pla fritay, ou chita w ap manje a zanmi w pandan yon jounen. Yon albòm vann 9 dola, 10 dola sou iTunes. Just achte l. 9 dola sè, ou pa, e bon albòm w ap achte chak mwa. Just ankouraje, ankouraje jèn yo. Ou just achte l yon fwa. Just achte l yon fwa. Lè yon jounen ou depanse 60 dola pou manje, 9 dola pa ka deranje w si w achte yon grenn albòm atis sa, ou ankouraje l nan fason pa w. Menm lè w p ap tande l, achte l. Yon lè w ka chita lakay ou, lè w machin, w ap kondwi, ou lan vwayaj, ou lan avyon, kèlkeswa kote w prale, w ap just ap tande mizik sa. Men m panse men, pandan w vin nan sijè sa, avan n ale, m panse se yon kilti ke nou pa genyen menn. Non. Nou pa gen kilti sipòte a. E sorry si m lage l konsa, m lage l tou wil. Ayisyen pa sipòte? Non, nou pa gen kilti kòmsi. Kilti pou sipòte. Sipòte kòmsi e achte mizik an liy yo. Nou pa gen kilti sa. Paske, m pa konnen èske se paske nou te gentan twò kwè nan radyo tradisyonèl lontan, depi mizik lan sòti, nou just konnen ke n ap tande l nan radyo Karayib, n ap tande l nan Planèt Kreyòl, eksetera. M pa konn si se paske se konsa nou kenbe l. Paske, yow, m ap gade men, ann pran egzanp Justin Bieber k pral sòti yon albòm la men. Misye poste depi 4 septanm jiska 8 septanm, misye poste 97 fwa de espas sa. Misye ap pwomote albòm li. Paske kisa misye bezwen? E vant yo misye bezwen. E pa menm pèfòmans, se pa yon konsè misye anonse. M pa konn si w konprann. Misye anonse albòm, sa vle di misye se vant yo ki pral enteresan pou misye, se chif yo. Lè misye lage pou misye pral konnen ke ok, nan semèn sa, men konbyen chif m gentan fè. So nou menm, moun nan ap di w li renmen w, moun nan ap di w li renmen atis sa, moun nan ap di w monchè, m bezwen albòm ou, m bezwen dis, m bezwen dat, kou mizik lan soti, moun nan p ap achte l vrèman. Bon menm sou YouTube moun nan p ap al tande l. Mwen m pa kache di w moun, depi albòm nan soti m achte l. Bon de mwen menm se, m gen iTunes mwen menm, se sa sèlman m fè. Depi album yo sòti menn, m achte yo. Album Teddy an sòti m achte l, L1 sòti m achte l. Steevy Boy, se youn nan nèg album sa fè devan m, m tande album nan. Sa vle di ke lè album misye sòti, m se nèg k ap veye minwi ansanm avèk misye. Pandan misye ap veye minwi menm m ap veye minwi an tou pou m achte album nan. Sa vle di ke se pou moutre w ke se la m ka ankouraje nèg lan. E se youn nan bagay kòmsi m panse jounen jodi an ki ta ka ede yon pakèt jèn k ap fè mizik. Ann pran egzanp, si, ann pran egzanp, 10,000 moun achte yon mizik yon atis. Se pa yon mizik, yon albòm. Bon, m p ap menm di albòm. Ban m kite l nan 99 cents an. Wi. Ki pa menm yon dola. Ok, ki pa menm yon dola. Sa di ke albòm, atis la prèske fè 10,000 dola. Atis la ka jenere tèt li pou l fè de bèl videyo, pou l fè de bèl preparasyon, pou l ba w de bèl konsè, eksetera. Aktyèlman la, m kapab di w gen 3 atis la nan biznis lan. M pale avèk youn ladan yo. Mwen pale avèk zanmi youn ki di m, nan moman la, nèg yo kwaze bra yo, y ap konte lajan. Sa ka rive. Pase fan base nèg sa yo solid. Yeah. Epi men yon lòt bagay ankò. Men yon lòt bagay ankò nou bezwen konprann. M gen dwa men m pa fanatik, ann pran egzanp, m se fanatik X, m pa fanatik Y. So, si Y soti albòm li, fò m achte l. Ok, kijan m pral fè kritike si m pa tande? Fò w tande. Osi senp menn. Fò w tande. So, nou gon, se sa ki pwoblèm nou. Sorry. N ap fè diskisyon yo, epi mande nèg lan, ok, w ap fè diskisyon, di albòm djaz la pa bon. Èske w tande albòm nan? Ah, sa m bezwen tande l fè? Ok, poukisa? Lè w pa fanatik, non, Lè w pa yon melomàn, ou se yon fanatik. Bon, mwen menm, m panse se yon wobo, e lè konsa. Yeah, yo just pwograme w. Ou just tande yon sèl pati. Yeah, yo just pwograme w pou sa w ap tande a sèlman. Vwala. Se menm jan, m ap gade kòmsi de moun la ki kontan le fè ke sa k rive Zafèm nan. Men se tris, man. Non, moun pa ka kontan. Non, moun pa ka kontan tou. Epi fanatik pa ka ap joure tou anba. Brother, se tris, man. Kòmsi w ap gade kòmsi Dener avèk Reginald Cangé se Ayisyen, man. Nou menm ankò, n ap detwi nèg yo pou yon bagay ki rive, pandan nou te ka mande yon hola oubyen mande yon lòt bagay ki pou fèt, man. Sa k pi di nan bagay la, se de moun k ap konsome mizik Zafèm, ki pral nan bal Zafèm, sa rive jodi a se menm yo menm k ap kontan de sa k ap fèt yo. Brother, m ap gade gen anpil medya, man, ki kontan nan sa k rive Zafèm nan la, man. M pa kwè yo kontan yo kontan non, man. Ah? Non, m pa kwè yo kontan yo kontan non. Bon, pou mwen, m pa kwè yo kontan yo kontan. M panse, man, e sa yo, fò nou kòmanse repanse yo. Nou vrèman kòmanse bezwen repanse bagay sa yo paske non sèlman n ap fè yo lontan, nou pa wè a kisa yo abouti. So jodi a, si sa nou te expect lan, nou pa rive abouti avè l, ann chanje fizi n depol. Nou pa oblije kòmsi ap, nou pa oblije kòmsi ap tann defèt on lòt. Paske at the end of the day, se mizik ayisyèn, man. Se pa kòmsi, se e menm bagay sa k rive nou an Ayiti an wi, man. Nèg ki gang yo oubyen nèg yo swadizan yo di se gang oubyen whatever sa yo jan yo ba yo non an. Nèg yo se pa dominiken ap goumen non, man. Y ap goumen ak pwòp ayisyen parèy yo ankò. Brother, se sa m poko ka konprann. Nou p ap goumen a dominiken, nou p ap goumen avèk yon lòt nasyon, n ap goumen avèk pwòp tèt nou ankò. Ok, pou nou rete nan faz mizik la pou nou fini, jounen jodi a, e Baky soti albòm ni, kisa w panse, sa w tande? Bon, maestro, m di w depi albòm soti m tande l. Sa w wè? Bon, m panse ke Baky, man, misye ap montre moun yo e kapasite l, man. Se konsa m ka reponn kesyon Baky a. Paske moun k ap di Baky se chante l chante kounya, oubyen, paske man, li pi fasil pou Ayisyen an kòmsi raple w olye ke li apresye w. Li pi fasil kòmsi pou moun nan raple w, ah monchè, HMI Favonay, man, se yon nèg ki te konn ap pran ti moto l la, jodi a la l gen machin, li gen fot. Men non, misye pa ta ka rete nan stad moto a. Fò w pran machin, fò w gen machin nan yon lè. Vwala. Enben se menm jan, mwen menm, pi gwo pwoblèm m ap konfwonte sou rezo sosyo a, se menm sa m ap di w lan. On animatè ki gen foli chantè, men nèg la pa t konnen ke lè m ap leve, m te nan yon koral. Lè m ap leve, m te al aprann jwe mizik, kouzen m t ap montre m jwe kibòd, eksetera. Ou jwenn mwen nan branch animatè a paske nou nan yon peyi, kòmsi ou oblije ap mete kapasite w deyò pou fè de bagay. Men ou pa oblije pran m tou pou just tou kloure m sou kwa a, pou di lefè ke m te yon animatè m pa gen dwa chantè. Kiyès ou ye pou ap fè dekantasyon sa a? De kiyès ou vle pale? Moun fanatik defwa menn k ap kòmsi mwen menm lè ou wè lè kòmsi m p ap ba w manti lè m fè pòs mwen epi m wè on nèg ou raple m sa, brother m pa menm, sa pa menm shake mwen menm. Men w se yon animatè, ou se yon animatè. Se sa m ap di w, paske mwen menm tout entèvyou m ap fè mwen di l, e mwen k di l ke m fè yon tan nan rapwoche, and then apre sa m te al nan Radyo Evolisyon Entè Sen Mak, eksetera. So se te yon eksperyans pou mwen. So kounye a si m ap fè yon lòt eksperyans, pran san w pito tande m, apresye sa m ba ou a. Paske ou pa t leve avè m, ou pa grandi avè m, ou pa konnen m, so ou just wè m sou rezo a. Kounye a grenn posiblite w genyen an, se al tande pwodui m nan. Kounye a si pwodui m nan pa rive sou ou, menm la ankò, ou pa ka oze w pou di nenpòt bagay de pwodui m nan. Paske gen lòt moun ki renmen l. So bay chans sa a. Ou konprann sa m vle di w? Se chans sa a pou nou bay. Ebyen se menm jan sa, e se sa k rive Baky la kounye an. Tout moun ap di ok Baky se rapè, men èske yo te konnen ke Baky manman misye se moun ki konn chante? Yo pa konn sa. Èske yo te konnen ke Baky gen frè l ki konn chante, ki te toujou ap fè kòmsi teknik vokal avèk Baky eksetera? So nou just wè Baky te vin nan rap kreyòl la, misye fè hit nan rap kreyòl la, epi nou just tou bòne misye nan rap kreyòl. Men fò nou kòmanse retire sa yo menn. Wi, Wendy sòti wi, sa w di m nan, sa w tande de Wendy? Bon, se ke men nèg sa yo se de nèg m te gen chans menn travay avèk nèg sa yo menn. So m konn kapasite nèg sa yo, Wendy espesyalman menn, premye toune Wendy an Ayiti menn se mwen ki te fè l menn. Lè Ti Paul Demesmin te fin fè misye rantre, Ti Paul Demesmin kite misye menn, epi mwen m te pran misye, m fè misye al jwe Senmak. Ki Ti Paul Demesmin? Ti Paul Demesmin w konnen an, se misye ki te manadjè Wendy alepòk. So lè Wendy rantre an Ayiti menn, m pa konn sa k te pase a. Epi kounye a se mwen ki te vin take over avèk Wendy. Ay Ti Paul pral kite Wendy? Of course. Sa k te pase? Bon, sa e Wendy ki ka reponn. Paske mwen menm. Non, Wendy pa Wendy pa pale. Grenn bagay, grenn bagay, grenn bagay mwen menm mwen ka di w, wè si m ap fonksyone avè w, m pa bezwen konn sa k te rive w avèk pyès moun. E pa sa ki enterese m. Wi. Of course. So se Ti Paul ki te fè misye vini Ayiti, lè misye vini, epi lè misye rele m, misye di m, yo, men sa k pase m la, men sa k pase m, m di misye kisa nou ka fè? Epi misye di, monchè mwen la, men pou konbyen tan m la? Epi menm moman an, m rele yon pwomotè Senmak, m di misye, yo, tcheke Kòsè Night Club, n ap vin fè Wendy. M rele Sound Limix Laplèn, m pwograme Wendy rapid vit. Epi menn, nou fè yon toune, pil kòb fèt nan toune a, m p ap ba w manti. Non, alepòk, alepòk Wendy. Ya, so, nou soti Senmak, n al jwe Kwadèboukè, nou fè plizyè lòt kote ankò. So sa vle di ke se de nèg ke m fè eksperyans avè yo, mwen konnen nèg yo, mwen konnen kapasite nèg yo. Se pa sèlman Wendy menn, gen Mechans-T, de regretted mémoire, gen Trouble Boy menn, gen Roody Roodboy. Tout nèg sa se de nèg ke m konnen kapasite nèg yo menn. M konnen kisa nèg yo ka fè. So se sa k fè tankou lè m wè fanatik ap ba nèg sa yo frap sou rezo a, e ri m ri. Paske m kwè ke nèg sa yo gen bagay anndan yo pou yo ofri fanatik yo menn. Sof ke moun yo bezwen ba nèg yo chans pou yo ekspoze talan ke yo genyen. Randevou avèk Nou Dore se pou semèn pwochèn? Wi, nou gen 22 novanm ke n ap jwe avèk 5 lan nan Palm Bay. E moun ki ozalantou yo, moun ki Orlando, moun ki Port St. Lucie yo, nou envite nan sware sa. N ap jwe avèk 5 lan epi Tracy Magic Girl, and then DJ Rob. Ou di m pa ta rive? Wi. 27, n ap jwe avèk Wichel Guillaume, Liyay, ki se lakay nou. Epi n ap genyen Nelo Mix, e san n pa bliye tou Junior Rigolo k ap host pwogram sa. Le 26 desanm, non, le 13 desanm, n ap gen pou n jwe avèk Vakam nan Hollywood Live. Se pral pou fèt Lewa. Le 26 desanm, n ap gen pou nou jwe Boston. 27 desanm, n ap New Jersey. 28, n ap New York. So, m panse ke nou, pou fen ane a, nou gen kèk bagay k ap vini. So far, 31 desanm, nou ta sipoze Tennessee, but poko gen anyen k fin di. Men m panse ke nou gen kèk bagay k ap vini pou fen ane a. E se rezon sa tou ki fè nou pa desann Ayiti. Nou te gen plan pou nou te al Ayiti pou fen ane a. Men lè n vin gade jan konjonkti peyi a ye, nou prefere rete bò isi a pou n fè ti koze pa nou bò isi a pito. Ou gon mesaj pou fanatik ou yo ak moun k ap gade, k ap swiv Espace Hebdo nan moman? Bon, mesaj lan menn, m souvan di menn se lanmou menn. M voye lanmou pou tout moun. Nou vrèman ap travèse yon peryòd ki difisil. E m swete ke nou rete fokis. M swete ke nou konprann ke tank l ap pi fè nwa se jou l pral jou. So, rete fèm. Paske tout bagay yo, m toujou di se tankou 3 jou kanaval. So apre sa tout bagay ap frèt. So menm pou koze estati imigrasyon moun ki nan peyi etranje ki nou konnen ki yon ti ka difisil pou Ayisyen nan dènye tan yo. Paske nou tèlman pa gen moun ki pou pale pou nou, nou tèlman pa gen moun ki pou reprezante nou. Sa vle di nou gen yon valè ke nou pa genyen nan je entènasyonal la. So m swete ke nou pran konsyans de sa yo. E m panse ke konsyans de tò nou ka rann nou pi fò. So, si jodi a, m konnen ke pandan jounen an m te fè yon bagay, m garanti w ke lè m pral dòmi, à la fin de la journée, konsyans mwen pral repwoche m pou di ke wi, m te fè tèl bagay ki pa t bon pandan jounen an. So, toujou pale avèk konsyans nou, fè sa konsyans nou mande a. E m panse mesaj pou nou se aprann apresye, aprann renmen youn lòt, man. Se konsa, se konsa mete pwen final sou edisyon Espace Hebdo jodi a. Nou te genyen avèk nou Vlad Enjoy ki t ap pale nou de karyè l, ki t ap pale nou de djaz li ki se Nou Dore avèk pwojè li genyen k ap vini. Pa bliye, Espace Hebdo se espas la kote mizik, kilti ak pasyon rankontre chak semèn. Mèsi, non pa m se Junior Esteban, n ap kwaze lan yon lòt edisyon Espace Hebdo ak yon lòt envite.